nan moman la, pou sa k ap pase nan mond sa, se bagay tèt chaje. Aktyèlman la, gen yon vòlkan ki an eripsyon nan il Palma an Espay. E ke lav sa li pakouri anpil distans e li menm rive nan oseyan Atlantik la. E nan sans sa, syantifik yo, yo krent pou ta gen gaz toksik ki ta vin ap degaje nan lè la e ki ka koz eksplozyon tou sa. E gaz sa yo, se pa gaz ki ap bon pou moun kapab respire. E de jou an jou, w ap wè bagay yo vin yon ti jan pi konplike nan mond sila.